Bonjou zanmi m yo, kijan nou ye? Kalouti nan kay la guys. M tounen back ak yon new video pou nou. Maten an ki video mwen pote pou nou? Maten an mwen pote yon ti priyè pou nou e yon ti pale. Jodi a se lundi. Mwen leve, mwen santi sou kè m pou m fè priyè lan e fè yon ti pale avèk nou zanmi m yo sou chanèl la. Èske nou konnen gen anpil moun k ap viv malgre mwayen ke yo genyen, yo santi lavi yo mizerab? Se pou m di w maten an, ou menm Bondye fè gras, Bondye bay lavi. Li sa enpòtan pou konprann sa. Pa mache kouri dèyè richès, dèyè tout sa ki genyen nan mond lan pou al lage tèt ou nan bagay ou pa ta dwe lage tèt ou. Tann Bondye. Paske ou wè gen richès son pwoblèm, pa gen richès son traka. Dèfwa moun ou wè ki rich ki plen lajan yo, ou pa konnen nan kisa yo gen lajan yo. E dèfwa gen anpil ki rich, ki gen lajan, ki gen bèl kay, ki nan vi liks, lavi yo twouble. Lavi yo tèlman konn twouble, dèfwa genyen ki menm rive swiside tèt yo. Men ou menm, Bondye fè w gras, ou la. Dèfwa ou pa genyen, w ap soufri, w ap plenyen, w di, o mezanmi, gad yon vi pòv m ap mennen, gad yon vi mizerab, m pa kanpe sou anyen, lavi m pa bon, lavi m pa sesi. Sispann. Paske jou pa w la li la. Pa fòse lavi. Pa plenyen. Paske Bondye se plan de bonè li fè pou ou. E konnen ke tout sa Bondye sere pou ou, w ap jwenn li. Pa gen anyen k ap manke nan sa Bondye sere pou ou zanmi m. Ok, tout sa Bondye sere pou ou, w ap jwenn li. Paske li di sa nan pawòl li, se plan de bonè li fè pou nou. Se pa plan de malè. Alò zanmi m, m vle w konprann ke nan ti pwoblèm ou ye, nan ti difikilte ou ye, nan ti soufrans, move enpas w ap travèse nan lavi a, konnen ke Bondye la. Konnen ke Bondye la. Bondye ap kanpe avèk ou nan pwoblèm yo. So se sa k fè maten an, mwen pote ti priyè sa pou ou, pou rekonfòte w. Pou rekonfòte w, pou fè w konnen ke Bondye se plan de bonè li fè pou ou. Ok? Pa pè, pa krent, paske sa k avèk ou a pi fò pase sa ki avèk mechan yo. E konnen jou pa w la gen pou l rive. Ok, nou pral fè ti priyè sa maten an. Seigneur Dieu éternel tout-puissant, Papa nou ki nan syèl la. Ou se Bondye lavi a, se ou menm ki bay lavi. Se ou menm ki kreye nou, nou se pitit ou. Ou fè nou, ou kreye nou avèk imaj ou. Nou konnen se ou menm ki papa nou. E nou konnen Senyè nan kèlkeswa difikilte ke nou ta ye, jou delivrans lan ap rive kanmenm, nou pa gen pou nou dekouraje. Nou fè w konfyans e nou konnen konfyans nou pap pèdi. Pa gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou sòti wont. Bondye, nou konnen nan pwoblèm yo, nou konnen nan difikilte yo, nou konnen ou nan tout sa k ap rive nou sou tè a. Men n ap mande w kouraj, fòs, pasyans, paske nou konnen se twa bagay sa yo k ap ede n travèse wout la. Nou konnen ou di, tout sa ki gen nan mond lan, tout sa k sou tè a, se pou ou yo ye. E ou di, depi nou pile tè a, ou ba nou l kòm eritaj, sa fè nou konnen tout sa ki gen nan mond lan, ou ba nou yo kòm eritaj. Se nou menm ki pou konnen ki jan pou nou jere eritaj sa ke ou ba nou an, Senyè. Nou mande w pitye, gras, mizèrikòd, Senyè. Nou mande w pwoteksyon pou timoun yo, pou fanmi yo, pou tout moun ki malad yo, Senyè. Gerizon. Papa cheri, nou pa priye w paske nou bon. Men nou priye w nan non pitit ou Jezi e nou konnen pa pouvwa sa a, yon jou kanmenm, priyè a va monte. Dès aujourd'hui, se pou priyè a monte, pou gras la desann. Au nom de ton Fils Jésus. Amen.